Èske nou sonje 3 bout tonton animatè sa yo sou rezo sosyo? Ki se Leroy, Dadou ki se Pè Da, epi Hervé Laplanta. Nou sonje ki gwo pwoblèm nèg sa yo te genyen, kòman youn t ap tire sou lòt, t ap fè gwo diskisyon. Donk jodi a, sa a merite yon bravo wi la. Yes, li merite yon bravo. Lè sa a bon di l bon, donk kote ke 3 nèg sa yo met ansanm, yo chwazi fè lapè. Gon bagay k ap rete, nou gon sèl Pè Da, nou gen Pè Da. Demen maten nou p ap la, men lanmou ap rete. Leroy Woodnave, on stage cheri. Sa se pou Nassau. Sa se pou Bahamas. T-Son Promo, ayayay. Aswè a, n ap lanse yon mesaj a tout Ayisyen an jeneral, ke se Bahamas, Ozetazini ou ayè. Mwen Leroy, nou pa byen. Dadou avèk Leroy pa t byen. Aswè a, nou deside fè lapè. E lapè sa a, nou mande lapè a pou Ayiti. Kèlkeswa Ayisyen an, politisyen ayisyen, animatè ayisyen, an nou trase egzanp la nan HMI la. Pwoblèm nan kòmanse nan HMI la, n ap rezoud li nan HMI la. Pou nou jwenn lapè nan peyi nou, pou Nu Look al jwe Ayiti, pou tout Ayisyen desann lakay yo. An nou bat bravo pou Ayisyen. Mèsi anpil.